Bon, nou kapab konstate l, se yon konferans de près n ap bay avèk gwoup, diferan gwoup ki toujou patisipe nan aktivite mobilizasyon yo depi 3 zan. Paske mobilizasyon an se zam de konba nou, nou p ap janm lage l. Se zam batay pèp la. E senatè Latortue sipoze rive nan konferans la. Malerezman, li genlè genyen yon kontretan, men li adere plènman a sèt konferans. Li sipoze rive ensesaman. E li klè pou tout moun ke nou nan mitan mobilizasyon. Mobilizasyon pèp la pa t janm kanpe. E mobilizasyon pèp la, li p ap kanpe. E se sa k fè, nou wè ki sa k te pase nan semèn pase yo nan tout peyi a. Elèv, pwofesè, paran, polisye k ap pote revandikasyon yo. Jedi k ap 17 septanm, elèv, pwofesè gentan lanse mobilizasyon nan tout peyi a e opozisyon an sipòte mobilizasyon sa a ke pwofesè k ap mande meyè kondisyon travay, elèv k ap mande pwofesè nan sal de klas yo lanse. E mwen kwè se yon bon kalitatif le fèt ke de sektè enpòtan kòm le sektè edikatif, le sektè inivèsitè, yo rantre nan mobilizasyon avèk lè pwòp revandikasyon. E se prèv que nous sommes dans la bonne direction, ke nou prale efektivman vers la construction de la nouvelle Haïti, nou prale nan kase sistèm nan vre, paske youn nan kote ki gen plis enjistis ann Ayiti, se nan kesyon edikasyon. Site Solèy, Bèlè, katye popilè, nan rès seksyon kominal yo, lekòl yo pa menm gen ban ladan yo. Se yon batay seryez. 20 septanm 2020, nou pral selebre lavi Jean Jacques Dessalines. E se enpòtan. Se yon gwo mobilizasyon l ap ye. La célébration de la vie de l'empereur. E jan Ram di l la nan chante a, nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Se li k ba nou endepandans. Nou di l mèsi ak yon konplo pon. Alors, dans l'histoire de ce pays, dans l'histoire de ce pays, on a toujours célébré l'assassinat du père fondateur de la patrie, mais on n'a jamais célébré sa vie. Voilà pourquoi 20 septembre 2020, c'est une journée de mobilisation pour la célébration de la vie de Jean-Jacques Dessalines. Et nous avons la conviction que le projet dessalinien est encore viable. Le projet dessalinien ki te gen ladan ni l'intégration des masses rurales, des masses populaires, pou yo vin viv tankou moun. Pwojè sa a, aprè plis ke 200 ans, li ankò vyab. La construction de yon Leta ki kapab defann peyi a, li ankò vyab. La défense de la souveraineté nationale et de l'indépendance. Bref, tout eleman k nan pwojè sa yo ankò vyab. Alò, 20 septanm, se la célébration de la vie de l'empereur. 30 septanm, se katye popilè yo k ap sibi anba ensekirite, y ap asasinen Jovenel Moïse avèk G9, ap tiye pitit yo, Bèlè, Site Solèy, Lasalin. Se yon jounen de mobilizasyon pou yo, paske moun sa yo abitye viktim deja. Aprè koudeta 91 lan, ebyen, frap ki jodi a sou pouvwa atravè phtk, yo te fè plis pase 4500 kadav nan katye popilè. Il faut jamais oublier ce qui s'est passé. Depi w bliye l, w ap reviv li ankò. Nou p ap manje manje bliye. 2 oktòb, se yon jounen de mobilizasyon, men se yon rankont nasyonal n ap fè Leyogàn. Yon rankont nasyonal n ap fè Leyogàn avèk de delege k ap soti nan tout Gran Sid la. Delege ap soti Jeremi, gen k ap soti Okay, Miragwàn, Nip, ap soti Gresye pou vin patisipe nan rankont nasyonal sa a. Paske mobilizasyon an, se zam de konba nou, e pa gen pèsonn k ap fè nou kite l tonbe. 15 oktòb 2020, gwoup popilè yo deja lanse ekspozisyon foto y ap fè Kanapevè. E 17 oktòb, se yon jounen de mobilizasyon nasyonal. Se l'assassinat du père fondateur de la patrie. E se yon jounen de revèy nasyonal, paske fòk nou di, wi, yo asasinen Jean-Jacques Dessalines. Men, pwojè Dessalines t ap pote a pou nou konstwi yon lòt peyi, pou nou konstwi yon lòt Leta nan enterè tout moun, pou mas popilè yo, moun nan katye popilè yo, moun nan seksyon kominal yo viv tankou moun, pou etranje sispann dirije peyi a, pwojè sa a, nou atache avè l, le combat que nous menons, c'est pour la concrétisation de ce projet. Se yon fason pou n di, nou pa bliye kote n soti, nou pa bliye istwa nou. Vwala. Eben, chers amis, m ap pale avèk nou jodi a. Pozisyon sektè demokratik e popilè a pa janm chanje. Menm si w tande gen divèsyon k ap fèt, pouvwa ap fè manèv, bay manti, men la position du secteur démocratique et populaire reste la même. Il n'y a aucune cohabitation possible avec un pouvoir criminel. Un pouvoir ki asasinen moun nan peyi a, ki asasinen batonye Dorval, ki asasinen etidyan, ki asasinen pwofesè, ki asasinen moun Lasalin, ki asasinen moun Bèlè, moun Site Solèy. Pouvwa sa a, pa gen okenn moun k ap janm kowabite avèk li. Sa se la ligne de combat du secteur démocratique et populaire. Se lidantite politik menm du secteur démocratique et populaire. E nou p ap janm kite l tonbe. Mobilizasyon an se zam de konba nou. Sa fè pati de la ligne. Mete nan peyi a yon tranzisyon ki pou pèmèt nou poze vrè pwoblèm yo, pwoblèm de fon yo, kraze sistèm peze souse ki simaye mizè nan tout peyi a, se liy de konba sektè demokratik la. Fè pwosè Petro Caribe, fè konferans nasyonal la, on nouvèl konstitisyon pandan la tranzisyon, pa avèk Jovenel Moïse. Vwala la ligne de combat du secteur démocratique et populaire. Menm si w tande tout lòt bagay ap pale, se la ligne de combat du secteur démocratique et populaire. Liy sa a pa chanje, liy sa a p ap janm chanje. E m ap tou di nou sa. Li te mèt André Michel, nenpòt moun ki sou tab la, ki nan sektè demokratik la. Le jou li vyole liy de konba sektè demokratik la, l ap deyò. Li te mèt André Michel, e si demen la m fè yon dezòd, w ap tande sektè demokratik mete m deyò. Si Nenel Cassy fè l, deyò. Marjorie Michel fè l, deyò. Nenpòt militan ki fè l, deyò. Paske nous sommes esclaves de notre ligne de combat. Voilà le message que je tenais à apporter aujourd'hui. C'est un, la mobilisation qui doit être renforcée, et deux, la ligne de combat du secteur démocratique et populaire qui reste la même. Menm si w tande anpil divèsyon k ap fèt, pouvwa ap fè divèsyon tout kote, men sektè demokratik la rasanble, li ini autour de sa ligne de combat qui reste et restera inchangée jusqu'au triomphe des revendications du peuple haïtien. Mèsi anpil, j'ai été très bref. Toujou di, sektè demokratik la toujou di, opozisyon an toujou di, nou pa nan chanjman konstitisyon avèk Jovenel Moïse. Mentnan, si w ap pale m de asasina Dorval, mwen kwè bagay la klè. Tout moun yo arete nan asasina Dorval yo, se nan palè yo ye. Yo arete chofè Martine Moïse, se nan palè nasyonal. Yo arete chaje de misyon palè nasyonal nan asasina Dorval. Tout moun yo arete yo, se nan PHTK yo ye, se nan palè nasyonal yo ye. E jodi a, nou sipòte la position exprimée par les barreaux de la CIB, les barreaux de tradition juridique commune, de tradition romano-germanique, plus que 47 barreaux ki mande yon komisyon d'enquête internationale indépendante pour clarifier les circonstances de l'assassinat ou encore de l'exécution du bâtonnier Dorval. Ou konn sa k bèl nan demann avoka aletranje yo? Sa vle di de bagay. 1, yo pa fè lajistis konfyans pou mennen ankèt sila. 2, yo sispèk otorite nan Leta yo, yo patisipe nan krim nan. E la, balon an nan pye Jovenel Moïse, paske yo ekri Jovenel Moïse, tout bawo yo, yo mande l pou l mete kanpe komisyon dankèt entènasyonal sa a. E se la nou pral wè kisa l pral fè. Paske la, ou kole w pran ou pa kole w pran. Si l pa fè l, e pè l pè. E si l fè l, y ap rive sou l. Mèt Michel, èske pèsonèlman ou menm, èske pèsonèlman ou menm ou konn diskite ak Batonye Dorval sou kesyon sa? Paske batonye a konn konsilte plizyè moun pou pran pwennvi yo nan peyi a. Èske ou menm pèsonèlman ou konn echanje avèk li pou di l men pwennvi pa w kòm li se batonye w, men kijan ke ou konprann kesyon an? Trè byen. Paske yo menm pale de ou menm tou ki konn fè ti menas ou. Non, m pa janm nan fè. Sa se PHTK k ap boule. E kòm jounalis endepandan, je te conseille de ne pas répéter la parole de celles et ceux qui ont exécuté le bâtonnier Dorval. Mentnan, pèsonèlman, èske ou. Mentnan, sa m ka di w, m ap ba w sa m konnen. Mwen konnen gen 3 konfli ant Batonye Dorval e pouvwa. Premye konfli, lè tout moun di manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021, yo te mande Dorval pou l di 2022. Dorval pa reponn paske Dorval konn sa konstitisyon an di. Dezyèm konfli, yo te mande Dorval pou l prezide komite k ap travay sou konstitisyon. Lè Dorval konsilte tout moun, yo di Dorval pa rantre nan bagay sa. Jovenel Moïse c'est un cadavre. Ou pa ka fè anyen avè l. Dorval pa rantre. Twazyèm konfli, yo mande Dorval pou l voye moun nan konsèy elektoral, Dorval di non. Voilà les trois conflits qui ont existé, qui avaient existé entre le bâtonnier Dorval et ce pouvoir. E jodi a, tout eleman ankèt yo montre kote krim nan soti. PHTK, Palè Nasyonal. E jodi a, nous sommes en pleurs. Les avocats de la République. Èske pèsonèlman ou konn pale avèk li? Men tout, men se mon bâtonnier, tout an ap diskite sa w ap di la. Se mon bâtonnier. Batonye Dorval, tout moun wè kote krim nan sòti, ke l te moun nan peyi etranje, e pou fè divèsyon, pouvwa a itilize bandi Jenèf yo pou fè divès masak pou yo, notamman lakay mwen Bèlè. Men m ap raple pou nou, gen 17 fanmi nou pale avèk yo toujou, yo di yo pa wè pitit yo. Genyen k pa wè mari yo, genyen k pa wè madanm yo. Men m vin la pou m raple avèk divèsyon, pou m raple tout moun divèsyon pouvwa ap fè a, yo mal fè l. Si n ta di Bèlè jewografikman kòman l sitiye? N ap pran de goch a dwat, la sou otowout Dèlma a, premye bagay w ap jwenn, w ap jwenn yon sou komisarya, Dèlma 3. Si w desann pi ba, w ap jwenn baz Simo. Si w desann pi ba toujou, w ap jwenn IGPNH. Si w desann pi ba toujou, w ap jwenn sa yo rele sikilasyon an. Youn pa entèdi. E si n ta travèse sou lòt bò a, w ap jwenn, ebyen, baz IDMO sou Channmas la. Yo youn pa parèt. W ap jwenn ankò komisarya Pòtoprens. W ap jwenn kafeterya. W ap jwenn gad ki anndan palè nasyonal yo. Youn pa parèt. Men tou, w ap jwenn sa yo rele lame Dayiti a. Youn pa reponn prezan. Men si n ta antre anndan Bèlè menm, gen yon baz sou Bèlè ki gen yon sou komisarya ladan l, sa yo rele Fò Nasyonal la, ki egalman gen baz Boyd la ladan l. Youn pa parèt pandan ke yon pakèt moun mouri. E vwala ke moun sa yo ki mouri, lekòl ouvri nan yon seri de zòn, alòske Bèlè lekòl pa fonksyone. Dechoukaj fèt, anpil moun pran bal, anpil moun, ebyen se san ki rete nan lari jiska prezan malgre tout lapli nou wè k tonbe yo, toujou gen tach san nan lari Bèlè. Donk jodi an, pou pouvwa a kite tout bagay sa yo kòm preyokipasyon, moun ki pran bal, moun ki mouri, moun ki pèdi pye, moun ki pèdi ponyèt, epi pou y ap atake yon moun tankou Josué Mérilien, ke tout moun konnen an Ayiti se yon senbòl li ye nan sa yo rele sendika. Donk jodi an, pa rapò avèk ansanm de bagay sa yo k ap fèt, lè pil moun deja fin mouri Bèlè, pil moun fin mouri Lasalin, pil moun mouri Solino, epi kounye a la pou wè pouvwa a vle fè divèsyon, se moun, se tankou m ta kab di w se represyon, ebyen y ap fè sou yon seri de lidè ki andedan opozisyon an. Jodi a nou vin di avèk polisye yo. Nou wè kòman pouvwa a konprann vit reyaksyon nèg 509 yo. Sa vle di m ta swete pèp la pran nòt. Nou wè nèg 509 yo sòti, nou wè aksyon yo fè nan lari an, epi nou wè Jovenel pran tè. Premye souflantchou ke le jout la, tout tande yo rapid e revandikasyon yo pase. Men tou, nou wè gon polisye ki nan prizon. Si yo pa lage l deja, sektè a tou pwofite espas sa pou n di polisye yo, gon sizyèm ki nan prizon pou yo libere l. Jodi an nou mande tout moun ki te nan lari an, k ap egzije depa oubyen demisyon Jovenel Mantè. Nou menm nou akse nou pou n dechouke tout vagabon sa yo. Pase yo lage peyi a nan grangou, yo lage l nan mizè, yo lage l nan chomaj, yo lage l nan lavi chè. Yo pwograme gwoup gang pou nou toupatou ki vin lakoz ou nan prizon anndan lakay ou moun pa ka mache. Sa vle di tout mobilizasyon k ap fèt nan peyi a, sou kèlkeswa fòm li ye, depi se pou dechouke Jovenel Mantè, Sektè demokratik la anbake ladan l. E nou menm nou p ap fè bak. Nou deja an konsètasyon. N ap pale avèk tout gwoup ki deja nan lari an. N ap pale tou avèk lòt gwoup ki poko soti yo. N ap pale avèk tout gwoup tou ki deja ap fè sa k rele siyati an, de fason aske pou gen plis moun ki anbake yo nan sa k ap fèt la. Men nou rive nan yon kafou pou n di Jovenel mantè, kesyon eleksyon w ap prepare a la, pa gen sa pyès. Nou rive nan yon kafou pou n di, ebyen, kominote entènasyonal la, ke l te OEA k ap di eleksyon an janvye avèk Jovenel mantè, nou di yo pa gen sa pyès. Nou vin di kesyon konsèy elektoral. Dayè, si n tande modèl moun ki nan konsèy elektoral yo, pawòl k ap pale, chak reprezantan oubyen chak gwoup moun ki voye moun nan konsèy elektoral la, Jovenel mantè ba yo 20 milyon goud. Sa vle di si n ta pran 20 milyon goud pou 9 moun, nou wè kantite pwoblèm grangou te ka rezoud, nou wè kantite materyèl polisye yo te ka genyen, nou wè kantite 25 mil goud polisye yo te ka gen sou ti kat yo, nou wè kantite ogmantasyon, ebyen, polisye yo te kapab jwenn sou chèk yo. Malerezman, se pa sa k ap fèt. Jodi a, nou swete ke polisye yo konprann. Yo te nan lari a avan yè. Pèp la akonpanye yo. Nou swete lè pèp la pral pran lari a, pou n al Pèleren 5, pou n al bwè kafe kay Jovenel, pou n bwè ti dlo glase kay Jovenel, lè sa y ap akonpanye nou tou. M ap fini pou m di avèk Jovenel Mantè. M ap fini pou m di avèk Jovenel Mantè. Ou di pèpleman ou la pou 2022. Si w te konnen pèp ki te vote w vre, lè n t ap monte Pèleren 5, ou t ap ouvè ba nou pase. E nou ta byen renmen chita lakay ou, pou n pale avè w, pou n chwazi yon pòt de sòti akseptab pou ou, pou w pa viktim avèk fanmi w, pou n ta evite sa k te pase Vilbrun Guillaume Sam nan. Se t on plezi. Nan sal la jodi an. E nou menm s on ajou nou ap pote tou piti paske prezans nou jodi an se pou dekonstwi yon bagay donk moun pouvwa vle fè pase nan opinyon an sou kesyon represyon yo ap fè donk sou sendikalis yo. Yo jwe, y ap jwe sou opinyon an pou montre ke donk genyen pwofesè ki pa ale travay, yo pran, yo di Merilien pa al travay. Yo ap fè sa tou ansanm avèk kòdonatè SPNH lan. E yo ap planifye la pou di ekoute, donk paske yo pa vin travay se abandon. Men jodi an nou vle di pou tout moun ki ap gade nou, k ap tande nou, e Ayiti, e kòm eta li pa viv an vaz klo ni an otarsi. Donk se li fè pati de yon vilaj. E kòm nou pa viv an otarsi, Ayiti li siyen e ratifye donk yon ansanm de konvansyon. Pami yo, Ayiti siyen e ratifye konvansyon nimewo 135 relative aux représentants des travailleurs. Konvansyon sa nan atik 2 li, li fè obligasyon donk a leta, a tout leta donk ki siyen l e ratifye l, pou libere donk reprezantan travayè yo pou yo kapab jwenn tan pou defann donk travayè yo. Donk sa vle di lè l gen yon moun tankou Josué Mérilien pa egzanp, tankou moun ki nan tèt donk SPNH lan, ki yo menm donk chwazi e ki gen de moman yo pa kapab vin travay pou pèmèt donk yo fon sitin, pou pèmèt donk y al defann dwa donk de travayè, epi ou gen pouvwa ki li menm ap itilize sa, ap itilize sa pou jwe nan opinyon an, pou di ekoute se abandon moun sa yo, yo pa vin travay, epi pou yo kapab eseye lanse de manda oubyen refè revokasyon, ebyen donk nou menm nou di sa li pa dwe pase nan opinyon piblik lan, paske Ayiti kòm eta ki pa viv an vaz klo jan nou sot di l lan, li siyen de konvansyon e yonn nan konvansyon n ap nou prale la, se konvansyon nimewo 135 relative donk aux représentants des travailleurs e sou baz sa, donk nou p ap aksepte sou kenn fòm represyon, revokasyon abitrè k ap fèt donk sou de moun k ap travay, k ap batay pou omwen donk yo defann dwa travayè nan peyi a. Mèsi bokou. Ayisyen, ebyen.